Kòman w ye zanmi m? Ou pa ka gen yon iPhone nan men w pou di m li pa ka fè bèl foto. Ban m al avè w nan reglaj telefòn ou konsa w ap wè kijan pou w fè iPhone ou fè bèl foto. Ann ale. Make your bumper ready for the action. All of them gyal. Premyèman, ou prale nan reglaj telefòn ou. Nan reglaj telefòn ou, ou prale nan reglaj. Dezyèmman, w ap desann anba epi w ap prale nan aparèy foto. Ou klike sou li. Lè w rive nan aparèy foto, w ap wè kote ki make enregistrer une vidéo à 4K pren an, ou klike sou li. W ap wè plizyè fason ou ka mete kamera a pou l bay pi bèl foto. W ap chwazi 4K pren 30 lan sou iPhone 6. iPhone 7 la, li genyen plis kapasite toujou. Ann avanse, li deja sou li. Ann tounen dèyè, w ap wè enregistrer un ralenti. Egzakteman. W ap gade, w ap wè 7.720 HD a 240 IPS. W ap chwazi l. Poukisa? Paske se lè sa reglaj telefòn ou, reglaj kamera telefòn ou ap bay pi bèl foto. Lè sa, gade pou wè, w ap parèt klè zanmi m. Make your bumper ready for the action. All of them gyal, them gyal.